Lan cute. Mesye Bernard! Mesye Bernard! Mesye Bernard, kòman w ye la? Wi, n ap pran ti van, n ap pran ti van, ti van. E mwen la patwon, nou tankou nèg ki pral fè aksyon. Non, e. Non, e pa aksyon nou pral fè non. Ou konnen kalòj yo te di nou fè a, epi vwala. N ap chèche baton lòt bay planch yo. Nou rete, nou pran 5 baton la, bay pou mete youn nan mitan. Kalòj. Pour une grande poule, une grande poule comme moi, kalòj. Nenpòt non, gade. 3 baton nou manke la. Planch yo dèyè a. 9 3 ka. Lè fini m ap pale avè w tande. Pa bliye ou menm. Sèlman rès jounen an ou gen la. E m te gentan di l pou l te pale ansanm avè w, men m ap pale avè w, fò m wè avè w. W ap voye li ale? W ap voye li ale? M gentan voye misye ale deja. M gentan voye misye ale deja. M gentan voye toulède ale deja. Men e ak sèl misye m te pale talè a. Ak sèl misye m te pale, li gen rès jounen an sèlman, lè fini m ap pale avèk H. Nèg yo ap bay dezòd nan lakou a. Bon kote dezòd patwon. Ebyen, w ap antre la. Monsieur Bernard, attendez-moi, Monsieur Bernard. On a plusieurs choses à se dire, Monsieur Bernard. E feminen vin balo. Oh, poukisa w rale m konsa? Sa vle di, règ sa poko janm fini toujou? Li poko non. Sa k fè sa l poko a? Men mwen m pa konnen. Anben konbyen tan l ap fè sou ou? On ane? Ah, pou jodi a la e ou m t ap fè al lopital la, se mwen paske m pa konprann bagay sa non. Sa pa janm kanpe sou mwen non. Mwen menm? Wi. Kounye a ou menm ou panse ou ka ban m may? Ah, y ap pale bagay serye ansanm avè w, ou gentan ap di m konsa. Kòman w ap pale bagay serye ansanm avè m, m panse kisa? Sa pa janm kanpe sou mwen. Bon m di w yon bagay. M gon sèl fason m ka fè san sa kanpe byen rapid. Ki sèl fason? M ap annik pran telefòn mwen epi tou m gaye kaka. Sa w pral fè a telefòn ou? M ap voye voice la. Sa w ap di konsa? Sa m ap di konsa? E fòt mwen, bon e sa pa janm kanpe w ap di sa? Sa pa janm kanpe? Sot sou mwen. Bay kiyès w ap voye voice? Oh oh. Bay papa w. Bay papa, poukisa w oblije ap voye audio ale? Pandansetan, ou wè e pa fòt mwen e san k sou mwen k poko janm kanpe ki fè m poko ka jere bagay la. Kounye a w pran m pou kaka? Ah, W ap pase m nan, w ap pase m nan betiz? Pa mwen menm. Ah oh. Ah pa fè sa. San poko kanpe ki fè m poko jere sa pou ou. Poukisa w pa oblije konprann mwen? Kounye a gade, gade m gade kounye a ou wè ou menm ou ka ban m may. Sa e may li rele? Kòm m wè, kòm m wè gran sè w la li tou kòmsi panse e may li gen, kòm m wè nou pran on tenten nou vin met la n ap pase nan figi moun. Ey pa manyen m! Sa k pase la? E de opsyon. Swa m gaye kaka, oubyen ou ban m plimen. Avèk sa m tande k poko ka kanpe a. Epi tou ban m verifye m mwen. Oh oh, sa w ap di la, m al verifye anndan. Kòm make yo m wè l pa. Bon al verifye anndan. Tande, make yo m wè l pa t Pa manyen m, pa manyen m, ou pa bezwen manyen m. Verifye l anndan, verifye l deyò epi ou menm verifye. Ou ka ban m verifye. Non, l pa menm verifye kòman m kanpe devan w pou m ap di yon bagay sou mwen menm konsa. Oh. Kòman? Sa m pral anndan, m pral gade pou mwen. Pral anndan w pral gade pou wè. Pa ban m dyalòg sa yo. M p ap pran ladan l. Lè sa m di w la, ou pa bezwen ap ban m karès sa yo. Toutotan m pa plimen w, karès sa yo m p ap pran ladan l. E ban m di w yon bagay ankò. San kanpe, li pa kanpe, m ap taye w. Ak ou sa? Si w pa vle, si gen san toujou, m ap fè wout kwochi a. M pa konnen, ou an de chwa la. M ap fè wout kwochi a. Pase m pran l tout jan. Èske ou tande sa m di w la? Sa k fè w pa di m? Pa manyen m, ou pa bezwen ap pale. Sa k fè w pa mande m èske m gen kòb pou m al lopital pito? Bon, enben mwen ki ta pral ba w kòb? Bon, papa w foula lajan anndan. Sa yon bagay. E kwè e lòt ti jeran nou konn ap okipe. Bon, bon, pou flanbe m epi tou pa ka ban m kòb m al lopital. Ah bon, e mwen ki pou ba w kòb? Oh oh. Ala malpwòpte papa. Ou bezwen pou flanbe m epi tou m gon règ sou mwen ki pa janm rete. Fè papa w ba w kòb. M pa dwe w sa. Dayè a papa w m ap travay. Tande sa m di w lan? Epi, verifye pou m ka wè. Sa gen la, pa fè m sa. Oh oh, m tou m pral verifye yon bagay anndan m wè w pi cho pase. La pou verifye l. La, m pap verifye l la, ou pa tande m pap verifye l la. A lè fini tou, ann kanpe bagay sa. Kanpe kisa? Bon m poko taye w ap di m ann kanpe bagay sa. Ou fou? Se emisyon m sa wi. Emisyon m sa la. Ou pat konn bagay sa? Se emisyon m sa. Flanbe m kanmenm. Alèz. Epi ok. Ou wè? M ka di, jodi a p ap pase m pa taye w. M ap kite la pou ou wi. Jodi a p ap pase pou m pa taye w. Sè w la te mèt danse l ponpe, m ap taye w kanmenm. Ou gen san w pa gen san, m ap taye w. Sa vle di m di w sa, m ap pase rikochet, te gen san l ap koule jan pou l koule sou a, m ap taye w. M kite la pou ou. Chita la. Trè byen, Chinta. M toujou m kote pou ou. De jeu. Pourquoi aujourd'hui tu m'apportes du jus? Mwen chita la non, sa pa sa. M mete l pou ou. C'est pas une habitude ça. T'as l'habitude de me donner des mauvais gens par ici. Et maintenant tu m'apportes du jus. Ben, ou kapab m wè w chanje, m wè w son bon moun. Lè m vle janti ansanm avè w. Gentil. Très gentil avec moi. Tu veux de l'argent? Non. Merci. Et pourquoi tu m'apportes du jus? M konnen w ka swaf, m pote l pou ou. Si c'est pour Odio que les gars sont en train de parler, je laisse tomber déjà. Non, e pa pou sa. Ou pale sou li twòp, yon ti ji senpleman m pote pou ou. Merci. De rien. C'est bien gelé, hein? Il y a d'autres choses? C'est à moi. Enben m ba ou li pou bwè. Je t'ai déjà dit merci. Je vais boire après. Enben bwè l. Non, pas la peine de précipiter. Mais pourquoi, hein? Pourquoi précipiter? Enben ok. D'accord. Espere w bwè l. Merci. Et c'est bien gelé, c'est bien gelé. Merci. Jasko pou ou, sa k pase? Mister Bernard. Koze la. Kòman ou ye? Fò mwen konnen, men travay la kraze nou. Se toujou konsa travay Ayiti. Nan peyi mwen se inè de tan m travay sèlman. Aprè sa se plezi mwen menm pran mwen menm. Ah, ou konnen, Ayiti se yon peyi difisil, nou oblije. Sa w ap fè la menm? M wè w poze la. Ou wè sa m ap fè mesye Bèna? Mwen di w depi maten m ap jwe domino, ou mande mwen sa m ap fè ankò, m ap dòmi. Oh, ban m wè non. Jwèt sa poko vini Ayiti, ou pa konnen jwe jwèt sa yo. Oh oh. Chaje. Ou genlè pa wè kiyès ki te volan. Nan zafè domino, yo pa di w mesye Bèna se wa l ye? Se ou ki fè domino a? Pa t konn konkou ki te òganize ann Angletè a? Yo t ap rele l Bènado, Bènado. Se pa domino. Se Domi ki fè sa. Pa bezwen vin ban mwen manti. Mwen pa fèt Ayiti, se lòt bò a mwen te ye. Kounya la ou konn se peyizan. Bon, ann pa rete sou sa. Antouka, nan zafè domino, jan m di w la, se wa m ye, se pa manti m ap ba w. Nan konkou k te òganize ann Angletè la, se mwen ki te ranpòte. Ok, anglè. W ap byen pase la, wi. Jan w wè a. Ti ji bò kote w. An palan de ji, ou sanble byen fatige la. Ou ta pran yon bagay? Non, pa enkyete w, pa enkyete w. Se nan kay la m ye. Pa gen pwoblèm, mesye Bèna. Sinon, ou gon pwoblèm avè mwen. Non, non, se mwen ki pou ta ofri w ji, monchè. Mwen se zanmi w. Genyen ji anndan, ou fèk vini. Se la ou pa fè yon ti poze. Ou kapab bwè ti ji avè mwen. Non, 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 pa enkyete w. Li byen jere. Okontrè, ou se envite m. Mesye Bèna, se mwen ki pou ta sèvi w ji. Si ou gen yon pwoblèm avè mwen anndan kay la, di mwen sa. Non, m pa gen anyen. Mwen pa janm refize moun isit la. Se pitit ou ki ban mwen ji. Se yon byen ji ki byen jele, donk ou ka bwè avè mwen, mesye Bèna. Pa frè mwen. Kòm ou pèsiste anpil, mesye Bèna. Kòm ou pèsiste anpil. Ou se mesye Bèna pa mwen. Mwen pa ka bwè w. Ebyen ok, m ap bwè l. M ap bwè l kanmenm, ou pèsiste anpil. Lè w antre, fè Sandy sèvi w pou mwen. Wi, se li menm ki te ban mwen. Li te di gen ji toujou, si mwen vle, mwen ka pase. Bon, jan m ap gade. Li te twò glase, li te twò glase, se sa fè mwen poko bwè ladan li. Genlè se yon ji papay wi. Sa se bagay pou mande Sandy, mwen di w se pa mwen ki fè li, se pitit ou a ki te ban mwen li. Se yon ji ke m renmen anpil wi. Bon apeti, mesye Bernard. E limena vin pale w. Avanse m pale w m wap boude wap fache w la. Ban m di w yon bagay byen. Ou konn jodi a se dènye jou m nan lakou sa? M kwè papa w pap pa di w sa. M ka pa di l revoke m, jodi a se dènye jou pou m ba l lanmou. Lè yo fou pou de yo mete w deyò. Bèl repons. E m gon misyon pou ou. Misyon m nan se, m pa ka ret nan lakou a, dyaspora pa ka rete. W ap mete l deyò? M ap mete l deyò. Bon, m gentan deyò, m ap mete l deyò. Oh, men posib. M pa ka rete, dyaspora pa ka rete. E m gentan konnen lòt ti bray la, kote m ale a l ap tou ale tou. Ebyen se ou k chèf kay sa, m pa konprann ou. Chèf kay? Si m te chèf, si m te chèf, dyaspora pa t ap ka rete, ti bray sa, ti sansal sa m ban nou pran l pa t ap ka rete. Ou bon gentan di sa la l p ap ka rete, sèke se ou menm ki papa nan kay la? Dayè ban m di w, ou konnen tout bagay nan de pla men m deja. Ou konnen voice yo nan men m, tout bagay yo nan men m nèt. Sa vle di la se misyon m pral ba ou a pou akonpli. Ou pa vle tout kaka gaye. Dayè zòn nan ap konn tout bagay nèt. Èske ou tande sa m di w la? Tout kaka ap gaye nan zòn nan. E m kwè menm ou menm w ap kont mache nan zòn nan. Si w pa vle sa fèt, misyon an ap akonpli. Ki misyon m gen la? M gentan konnen tout sa w pral di papa w pou l ta mete vye dyaspora sa deyò, l p ap kapab. Tout jan w ta jwe pou mete dyaspora a deyò, ou p ap kapab. Se ou menm ou p ap kapab avèk lòt sè w la. Misyon an, pandan m pa la, lòt ti bray la m gentan konnen y ap mete l deyò, w ap pouse misyon pwazon anndan kay la. Kisa? Bon tande. Sa yo di w ye la? W ap pouse l yon pwazon anndan kay la. Enben w ap fè m ba li l. Ou wè m sanble avèk yon moun ki konn touye moun? M pa konprann ou. Ban m di w. Sa w vle? Ou vle tout bagay gaye nan zòn nan? Anbyen. Se konsa w ka chwazi jere sa? Ou pa ka fè l yon lòt fason? Se sa m di w. Depi w panse ou ka met dyaspora sa deyò, anbyen, ou fè m rete la pou dyaspora ale, misyon an li fini la. Epi tout bagay yo nan men m deja. M p ap la ankò, ou konnen tout bagay nan men m e yo p ap janm efase sou telefòn pa m nan. E m toujou gen nimewo papa w wi. Ou panse m pa gen nimewo papa w, m toujou genyen l. E m ka toujou rele l epitou m voye voice la ale. Ou gen 2 chwa. E si w pa gen kòb pou w achte pwazon sa, ou mèt call mwen epitou m ap voye kòb la pou ou. Ou gen opsyon lanmò la. Sa w deside fè w a fè l. E isi a, dyaspora sa pa ka rete toutotan m la. Ou gen 2 chwa. Misyon an lanmò w. Gade fòm figi w. W a di m sa w ap fè. Bon, sa m pral fè la? Li voye m al bay lòt lan pwazon. Bon, kounye a la, ebyen, si pou m ba l pwazon sa, fòk Ash ta ale. Paske si m ap tiye l, Ash ap la, pa m ap gentan konnen se Ash ki touye l. Kisa pou m fè? M pral fè Ash ale pou m ka ba l pwazon. Sinon, vye Marco sa ap mete m nan zen. Kisa pou m fè? Se sa mwen renmen pitit fi m anpil. Nan zafè ji li toujou banm bon ti ji. L trè ji mèk. Toujou banm bon ti ji. Antouka, m kite pou ou wi, m pa pran. Non, ou mèt pran mesye Bernard gen ji anndan, mwen di ou sa. Li pote li ban mwen, li di gen ji anndan, si ke mwen bezwen ji, mwen ka bwè ji. Se moun Kana mwen ye, menm jan ou menm ou fèk vini, se pou sa mwen ba ou pa m, si pat gen lòt mwen tap ba ou li. Se egare mwen ye. Atik la ap kraze m vre antouka mèsi. Mwen pou li te kraze? Se mwen ki nan vye peyi ou a. Di pwen. Di pwen ankò. Ji a bon. Ji a bon wi. Si ou potko goute, ou mèt al fè 110 euro kounye a. Rele pitit ou a vin pran gode a la, ou fin bwè ji a ou mete li la, se mwen ki mouch lan pou mwen poze ladan li. Kòman sa? Rele Sandy vin pran gode a, kenbe li. Ou bwè ji a, kenbe gode a pou mete li anndan. Kou non vin ti Se pa fache mwen pa fache mesye Bernard. Se pa fache. Mwen te ba ou ji a, ou fin bwè li, ou pa oblije kite li la. Mwen konnen ou pa salòp mesye Bernard, sa ka pase nan lide w, mèt mete li anndan. Ou konnen, fatig travay k ap kraze m wi, sa vrèman vre m pa t dwe mete l la. Tifi sa o, e lè l sou bon san l wi li fè yo nan kay la. Se pitit ou mesye Bernard, ale felisite li anndan, se li ki te pote ji a pou mwen, li anndan. M ap jere sa men, fò m al fè yon ti repoze. Ala. Mwen ok mesye Bernard. Ou deplase? Ok. sèm konsa. Fò m pran yon ti repo nan bagay travay sa. M kòman m fè pasyans mwen ye. Woy! Kèt kèt. Genlè kèk gaz k ap kraze m wi, e sa fè nan bay travay sa fò m kreye yon tan pou m manje wi. Woy! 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 Wi papa! Sa l gen la? Woy! Sa l gen la papa? Men bagay sa l pa vle manje an wi travay sa ap touye w woy. Mezanmi mwen. Diaspora! Diaspora! Mezanmi oh. Papa wi. Sa w gen la? Enben sa l genyen? Kòman sa? Mwen vini la, mwen vin pase yon ti tan, mwen pa doktè. Men se Bernard. Oh, fyèv. Sa w avèk fyèv ou an? Wi moun nan ap tòde konsa w ap di fyèv. Grip, grip. Oh, oh. Mesye doktè, mesye doktè. Mesye Bernard, kisa ou di, mesye Bernard? Woy. Enben san ki pa mache nan. Sa w te manje pa? Sa w te bwè? Se kranp ou gen, mesye Bernard. Kisa w te bwè pa? Jodi a, m pa vrèman manje. Sèlman lè m te vin la, m te bwè yon ti ji. Ki ji? E pa yon kranp ou di ou santi, mesye Bernard? Wi, wi. Men fè li souke ji plis sou ou. Ki ji pa? Ou bon ti ji, ji papa ou te fè, ou fè, ou fè a. Ou bay Sa nou gen la? Ou te ba l ji? O se ji ou te ban mwen, mesye Bernard fatige, mwen wè li sot Men pou ou l te ye, m pa t di w pa papa m ni non. Oh, kòman se pou mwen li te ye a? Se papa ou, mwen nan kay la avèk li. Si li sot li travay, epi tou li sot, mwen ka ba li yon ti ji. Eh, bon touye papa m. Sa l ye? Kilès ki touye papa nou? E pa ou menm? Ale di yo sa, ale di yo. Mwen pral mache di sa nan zòn nan pou. Kòman, kòman l touye m nan? Sa vle di ou ta pral ban mwen pwazon nan kay la. Kisa? Mwen pral antre nan peyi.